Mwen salye tout zanmi nou yo. Anpil moun k ap poze kesyon sou afè vwayaj yo. Nan moman yo di yo ta renmen konnen kilè Copa ap reprann vwayaj yo. N ap reponn ansanm avèk kesyon an. Wi, Copa genyen pou l reprann vwayaj yo. Gen yon nòt ki soti ki fè konnen mwa jen an, Copa ap reprann vwayaj yo. Men pou di vre, Copa ap reprann vwayaj yo, se peyi yo pou ki ba l pase pou l reprann yo. Lè Copa deside li menm pou l reprann vwayaj la, men koulye a la, pou Copa antre nan yon peyi, se peyi a pou ki deside. Si peyi a pa deside, enbyen maladi toujou ap fè ravaj nan peyi a, enbyen Copa gen dwa pa ka rantre nan peyi sa. Copa gen dwa pa ka rantre nan peyi a. Pa egzanp, si Copa genyen pou l te vini Brezil, li gen yon vwayaj pou l fè, enbyen mwa jen an li deja deside l pou l antre, enbyen si ke gouvènman Brezil la pa ba l pase, enbyen lè sa li p ap ka rantre. Fòk nou klè sou kesyon sa, li p ap ka rantre. Men pou tout moun ki genyen pou vwayaje ansanm avèk nou yo, di moman ke Copa li menm li chwazi pou tout bagay yo fonksyone, li chwazi pou l vwayaje, di moman ke peyi yo ba l pase, enbyen nou menm n ap make tout biyè yo pou moun yo vwayaje san pwoblèm. Paske Copa li menm li deside pou l ta vwayaje, li deside pou l ta fè vwayaj yo, byen se vre. Men pou l fè vwayaj yo, fòk se peyi yo pou ki ba l pase. E anplis tou, Copa, tout biyè sa yo ki te cancel, yo genyen pou yo remake yo, Copa p ap pran kòb nan men moun. Pa gen okenn nòt ki sòti fè konnen l ap pran kòb. Non, li pa di l ap pran kòb, tout vwayaj yo ap ka refèt ankò. Nou pa bezwen pè, nou mèt rete tann, n ap konnen tout sa ki genyen pou fèt yo. Ou menm ki deja genyen pou vwayaje, rete kè kal, san pwoblèm. San pwoblèm w ap vwayaje. Non sèlman, sa ke nou pa renmen, lè Copa li menm li di l ap reprann vwayaj yo mwa jen, nou pa ta renmen ou menm pou ta kouri al make biyè pa w la. Rezon nou pa ta renmen pou ta kouri al make biyè pa w la, lè ke ou chwazi pou make biyè a, epi koulye a la, peyi yo pa bay pase, yo di fòk yo fè yon ti retann pou afè maladi a, epidemi sa ki vrèman rèd la, enbyen lè sa ou menm, l ap mande pou al fè yo rekansèl biyè a pou ou. Konprann? W ap oblije fè yo rekansèl biyè a pou ou. Enben nan sans sa, ou pa bezwen tchwe tèt, ou konprann? Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Se rete tann pou wè kòman tout bagay yo ka pase san pwoblèm. Dimoman ke yo kòmanse, ou tande kèk vwayaj fèt deja, enbyen ou menm w ap antre an kontak ansanm avèk ajans ou a pou li remake biyè pa w la, pou l di w kilè vwayaj la ka fèt san pwoblèm. Ou menm ki deja genyen nimewo WhatsApp sa deja, ou genyen li, ou wè kiyès deja, ou ka rele nan nimewo a, ou ka pale ansanm avèk nou, ou menm ki te deja gen biyè nan men nou, enbyen lè sa nou menm n ap ka fè bagay yo pou ou san pwoblèm. Ou konprann? Ou pa gen okenn lòt kòb ou pral peye. Se sa Copa di nou an, se li menm n ap di w. Pa gen pwoblèm, rete tann, rete konekte ansanm avèk nou, n ap di w tout bagay. Dakò, mwen swete ke Bondye beni w, se toujou frè w Bèna k ap pale ansanm avèk ou, ou pa bezwen pè. Dakò, rete tann.